Zanmi m, ankò yon lòt fwa se host ou James Eliscar ki antre lakay ou nan Vue sur Haïti. Donk, nou apresye moman sa ke nou gen ansanm avè w. Nou di w mèsi paske ou sipòte chèn nan, e paske w abòne, paske w poze kesyon, paske w fè entèraksyon ansanm avè nou. Jodi a nou vini, jodi a se twazyèm jou nan mwa fevriye. Fevriye pou kominote nwa ameriken yo, se mwa sa ki konsakre pou selebre kilti, kominote, pouvwa ekonomik, devlopman e kominote nwa amerikèn yo. Donk, nan jounen jodi sa, nou vini pou vin fè yon ti chita pale ansanm avè w e pou gade pou wè ki koneksyon ki gen ant Lèzetazini, sitou nwa yo, ansanm avèk Ayiti kote nou soti. Donk, ankò se host ou James Eliscar ki ansanm avè w nan Vue sur Haïti. E Etazini, Ayiti, se de peyi sa yo ki te premye gen jwenn endepandans yo. Lèzetazini dabò, e an 1776, e apre revolisyon pa yo kont Langletè, e Ayiti apre kòm premye repiblik nwa endepandan, e nan 1804. Donk, men istwa nou kòmanse depi byen avan. E pa bliye ke nan gè Savana, Ayisyen te batay pou ede Etazini li menm pou l pran endepandans pa l. E apre, nan, apre Ayiti fin endepandan, Lafrans li menm pa, yo te tèlman pè, m ta ka di, fòs mouvman sa, yo te prese vann Louisiana. Sa, kontra sa ki rele Louisiana Purchase. Akizisyon sa vin double e etandi tè, teritwa Etazini te genyen deja, li vin double l. Se pli grann akizisyon ke Etazini fè pou peryòd sa. E pandan peryòd sa tou, te gen yon va e vyen ant Lwizyàn e Ayiti. Ou jwenn, li fèt nan de sans. Gen ansyen kolon ki te tèlman pè sa k pase a, oubyen pitit kolon ki te tèlman pè sa k ap pase a, yo te kouri al abite Lwizyàn. E menm jan tou, genyen dè esklav, donk Ayiti te envite vin, depi yo vin touche tè a, donk y ap jwenn endepandans, donk endepandans lan garanti. E ke gen mouvman sa ki te fèt lè de kote. E jis jounen jodi a, genyen yon kominote ayisyèn ki ap bouje trè byen la Lwizyàn, men tou genyen yon kilti kreyòl nan Lwizyàn. Kilti sa yo reprezante nan anpil aspè sosyal yo, nan relijyon, nan des mœurs, e nan manje yo e tou sa. Pou retounen nan koneksyon ant Ayiti e peyi sa, donk, pou remonte, ou jwenn tou nan Ayiti te jwenn premye anbasadè li ki te yon nwa ameriken, Frederick Douglass. Frederick Douglass se te youn nan moun ki t ap mande liberasyon pou lè nwa. E donk, misye te yon ansyen esklav tou li menm. Donk, misye li menm, li te soti Massachusetts. Donk, nan li menm, Massachusetts avèk Ayiti gen yon koneksyon ankò. E paske, bò isi a, Massachusetts se te premye eta ki rekonèt endepandans Ayiti a. Donk, ou jwenn premye anbasadè ameriken, se te yon Afriken ameriken, se te yon nwa ameriken. Donk, li menm, li te al sèvi kòm anbasadè an Ayiti, apre endepandans an Ayiti. Endepandans Ayiti. E remonte toujou, ou jwenn nan Premyè Gè Mondyal, Dezyèm Gè Mondyal, Ayiti te sipòte Etazini. E nan Dezyèm Gè Mondyal, Ayiti te menm sipòte Etazini de manyè trè lajman nan finans. Donk, avèk yon, alò, sa ki dokimante, genyen yon don de 1 milya de dola US ke Ayiti te fè Etazini pou te ka sipòte efò gè sa yo. E kontinye, pa bliye ke Ayiti ansanm avèk Etazini gen move kote tou ladan l, gen ki pa t pase twò byen. Ou jwenn nan menm peryòd ant gè mondyal yo, premyè e dezyèm gè mondyal, ou jwenn okipasyon amerikèn. Sa se youn. Si nou remonte toujou e nan istwa kontanporèn ant de peyi sa yo, ou jwenn e bagay ki pa t twò byen ladan, ou jwenn Etazini reponn avèk de politik rasis, bon, sou kesyon migratwa ayisyen k ap vini nan dyaspora, k ap vin bati dyaspora sa, ayisyen k ap vin la. Men ann nou pi devan, dyaspora ayisyèn nan pa kòmanse kounye a la. Pa bliye ke gen de vil amerikèn, tankou Chicago, ki te fonde pa des Haïtiens. Jean-Baptiste Point du Sable, donk se li ki fonde Chicago. E Ayisyen yo, nou gen anpil anprent nou nan fabrik sosyal e kiltirèl Etazini. Kiltirèl, ou jwenn anpil jèn ayisyen k ap evolye, ou jwenn anpil atis ayisyen tou k ap evolye e ki nan milye kiltirèl ameriken an, donk ki bay yon apresyasyon a kilti Ayiti a pa bò isit. E ankò ou jwenn atravè kouran literè nou yo. Pa egzanp, te gen peryòd ant ane 40 a fen ane 60, kouran negritid, kouran literè sa, pa bò isit li te rele Harlem Renaissance. Donk, ou jwenn tout kouran literè sa yo, ou te jwenn an Afrik, ou jwenn nan Léopold Sédar Senghor, ou jwenn nan Karayib la, ou jwenn Aimé Césaire la Matinik, ou jwenn des écrivains haïtiens, e pa bò isi a, ou jwenn Langston Hughes, ou jwenn anpil lòt ankò ki te mele nan mouvman sa. Donk, yo te echanje ide ansanm, yo te gon langaj ki te travèse ras nwa la atravè mouvman sa. Donk, ke l te afriken, ke l te mouvman dyasporik afriken, ke l te karibeyen e lòt, ke l te nwa ameriken. Donk, trè sa yo te konekte nou ansanm. E mouvman sa te konekte Ayiti avèk Etazini, yon sans pi byen. Rive ankò nan espas diplomatik nou, nan kouran politik nou, istwa politik nou, nou ankò konekte avèk Etazini, nou genyen de rapò ansanm avèk peyi sa. Donk, jounen jodi a, se mwa sa, se mwa pou fete kilti nwa ameriken e tout sa ki gen ladan l. Donk, nou menm tou, m ta ka di kòm Ayisyen, genyen dòt kesyon ki ladan l, men kanmenm, m panse gen de pwen similè, de pwen komen, donk, ant nou menm e nwa ameriken, e pou moman sa, nou n ap mande nou selebre ansanm avè yo, e eseye konprann, ann eseye konprann yo menm, e pandan ke yo menm y ap eseye konprann nou, e ke ann bati pon sa, oubyen ann rebati pon sa, donk, e yon pon ki baze sou dyalòg, yon pon ki baze sou konpreyansyon youn lòt, yon pon kote nou ka retire tout diskriminasyon e ka vrèman avanse kòm yon, m ta ka di yon dyaspora panafrikèn. Donk, zanmi m, se te ankò host ou, James Celiscar, ki te ansanm avè w e nan Fisur Haïti. E pa bliye, selebre Black History Month, selebre nwa, kilti nwa amerikèn nan peryòd sa ki se mwa fevriye a. Ankò zanmi m, a yon lòt solèy.